Bonjou oubyen bonswa, sa depan de lè w ap gade, tande ti videyo sa. Ou sou chanèl pa w la ki se Princess Odnaika, chanèl inivèsèl. Si w poko abòne, pa bliye abòne avèk chanèl la. Envite zanmi w, fanmi w vin abòne. Pataje. Ok guys, jan nou deja wè l nan tit lan, Jenny Queen al Mexique pou l kapab antre USA. Ok guys, nan voice m t ap tande de Milova a, ok, mwen m pral pale la selon sa m tande. E pa bagay mwen konnen kòmsi mwen konnen fè byen, men selon sa m tande nan voice Milova te lage a. Alò e pa li k lage l, voice lan pran lari, m pa konnen jan voice lan fè pran lari. Nan voice m t ap tande Milova t ap pale a, li di, non, li pase pa Mexique. Ta sanble se te Jenny Queen, se de Jenny Queen li t ap pale. Jan ke m di nou, sa m ap di a mwen pral di l la selon sou yon lòt chanèl mwen vin wè videyo Jenny Queen ale Mexique lan. Aprè m vin panse m di selon voice Milova a, genlè se te Jenny Queen li t ap pale lè l di non li pase pa Mexique pou l ka antre bagay sa yo. Ebyen se de Jenny Queen li genlè t ap pale. Nou kapab konstate ke sa k fè Jenny Queen li menm si l arive ale vrèman vre. Alò, pliske m pa fin konnen byen, fòk mwen di nou sa, se pa yon bagay m konnen byen, m pa t wè Jenny Queen, li te di m li ta prale, m pa t pale avè l, li te di m li ta prale, men selon sa m konstate, nou konnen Stacy. Nou tout la konn Stacy, ki te konn jwe feyton avèk Jenny Queen, yo te zanmi, apre sa yo vin pa byen ankò. Stacy, ta sanble mari Stacy antre l isit, paske lotrejou m t ap gade, m wè Stacy al nan laundry, sa yo pa ba, e pa Ayiti. M wè l avè mari li, epi m wè ti pitit li a ta pral lekòl nan yon videyo l te fè, epi stil kay isit yo pa menm jan ak stil kay Ayiti, m wè se isit li ye. Sa vle di genlè mari Stacy, alò m pa konnen si se sou rezidans Stacy vini oubyen si se sou viza, m pa konnen. Men aktyèlman la, Stacy li menm li isit. Ta sanble Jenny Queen li menm, li bezwen fè wè li ka ale tou. Epi, si l jwenn pas yon vwayaj pa Meksik, e l konnen pa gon moun Ayiti ki pa konnen afè vwayaj pase pa Meksik pou antre isit sa. Alò, byen ke li menm se pa raje l pran, men si l jwenn pou li al Meksik, e Stacy isit la ap byen pase, e ou konnen bout Ayisyen, li toujou bezwen fè lòt wè. M gen enpresyon li kapab ale Meksik vre pou l kapab pase vin isit tou. E sa k fè li gen dwa vini vre paske Stacy isit, li bezwen fè Stacy wè ke li menm li ka vini tou. Selon sa m panse, se sa m imajine, paske yo pa byen vrèman, nou konnen moun Ayiti toujou gen, kòmsi m te ka di, m pa janm te ka di mo a non. Waw, mo a echape m. E kòmsi len ap bat pou lòt wè, ou ka fè sa, m ka fè l tou. Kòmsi yo nan yon batay. Alò, sa m, vrèman sa m bezwen di a li echape m. E kòmsi yo nan yon batay, lòt la vle se li k pou genyen, tou sa. E rezon sa ki fè sa ka rive vre, Jenny Queen gen dwa vin isit. E mwen wè sa sou plizyè lòt chanèl, jan ke m di nou an, se pa paske mwen menm mwen gen koze a nan bon ti mamit, men mwen wè videyo yo vrèman vre sou plizyè chanèl kote ke yo bay plis detay di Jenny Queen nan prizon, nou konnen si moun nan al fèmen pou l antre isit, se prizon yo toujou rele l. Jenny Queen nan prizon aktyèlman la, apre sa, yo fè yon pakèt lòt videyo ankò di Jenny Queen pa vle siyen depòtasyon paske Jenny Queen pa vle tounen Ayiti pou moun te konnen kòman li te fè vwayaj la. Alò, n ap swiv pou n wè toujou. Lòt jou m t ap gade yon pòs Jenny Queen te fè, m te di bebe l yo, li pa bliye yo, l ap vini an 2022, si Dye ve, pou yo pran pasyans, bagay sa yo. Nou konnen sa ka rive si moun nan fè vwayaj lan vre, detant pou l pran, repran manm ni, kòmsi pou li rejwenn staff li, tou sa, pou travay, sa ka rive, sa k fè li di moun yo, l ap vini nan 2022 a, si Dye ve. Sa ka rive, alò m pa fin di e vre, sa ka rive, li fè wout lan vre, paske gen vwayaj de Meksik, de Sendomeng a Meksik. Sa vle di, Moun sa yo souvan Sendomeng. Li fasil pou yo jwenn vwayaj sa yo, pou yo al Meksik, epi pou yo antre isit. Alò nou konnen, koze pa janm chita, defwa moun nan ap fè bagay la sekrè, lè l panse l sekrè, epoutan bagay la gentan pran lari. Se nan rezon sa ki fè, defwa lè bagay yo sekrè, apre sa nou tande yo nan lari. Defwa m ta renmen konnen tou, kòman voice yo fè pran lari. Èske se pa yon moun moun nan fè konfyans? Epi ki mete l nan lari. Ok, jan ke m te di nou an, se de li menm gen lè Milova t ap pale, lè Milova te di konsa. Wi, li pase, paske ou konnen Milova te vin byen avè l tou. M byen kwè Milova jwe nan feyton, alò m pa konnen. Paske m pa vrèman rete sou bagay sa yo. Kòmsi sou rezo ap veye zen k ap tonbe, bagay sa yo, m pa vrèman rete sou sa. Men, kanmenm, genlè se de li menm Milova t ap pale lè l te di li pase pa Meksik la. Ok, guys, mwen kite nou la. Abòne si w poko fè sa, like, pataje. Mèsi!